Èske nou remake aswè m pa sou poze kesyon? M pa sou. Ah, m pa sou poze kesyon. Cheri, aswè la m pa sou pale la menm. M pa nan pale a lèzòm menm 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 menm. Sèl pale m ap di aswè la, ou konn dans lan? Vini. Ou konn dans lan vini. M pa sou pale menm non cheri. But, e ou te fè m yon pwomès. Ou pa janm respekte pwomès la. Moun pa bezwen konnen non. Pa konnen, ou fè tèt ou travay epi. Ou pap tande, di m rele l zòrèy pap tande. Foto koko a. Ey, ou genlè pa janm bliye sa moun di w. Mwen menm, ou fou ou menm. Depi yon moun pase isi a, depi m gentan wè vizaj ou, m sonje tout, m sonje tout sa n te di nèt. Tande wi. Fè m pwomès devan gran piblik, ap mawon. Mawon pou nou. Mwen, mwen m di l tou piti, paske m pa t vle moun tande. Pou sa ret antre nou, ou konprann? Bon, ou te di nan live la, ou pa sonje? Non, ou di m di w nan zòrèy, m di w nan zòrèy. Ok, ok, ok. Ebyen, On lòt pwomès ankò? Ou jwenn yon premye, ou jwenn yon dezyèm. Sa vle di a p ap jwenn ankò la, non? On twazyèm. Kèt. On twazyèm. Al bwè ti dlo. Al mwen menm epi Maestro. E n ap gen JB Mix, n ap gen Cosmo Beck, n ap gen HB Mix, n ap gen Chris Morning 7 jen nan kapital, nan Santo Domingo, nan yon klèb ki rele Diamond Club. Si gen moun la ki bezwen fè rezèvasyon pou pwogram nan, fè nou siy, men m ap tou di nou konsa, VIP mitan yo fini, now se sa ki rele ki anlè yo. Spesyal 200 dola yo still la toujou pou moun ki bezwen e fè rezèvasyon. Kèt bouda avèk koko a m ap panse la, shit man. M lwen men. Pawòl yo yon bò, lespri m yon bò. Bon kounya la, si m voye l ba w pou konnen w tou fou. Men cheri, ou pa wè m s on moun ki bezwen fou? Paske ou wè jan w ye la, e konsa vre wi. Hein? Li pi mal pa devan wi. Cheri, ban m di w cheri. Ou bagay trè senp. Bon se bagay ki rele vue unique. Sèl bagay medam yo pè nan vue unique lan se pou mesye yo pa pran lòt telefòn pou yo fè foto a. Menm la nan live lan cheri. Bon pale pawòl la. Cheri, menm la nan live lan cheri. Tout ti aksyon sispèk m ap fè w ap wè l. Menm la cheri. Men la. Men ni. Men ni m kenbe l konsa. On ouvri yon sòti. Aji cheri doudou m nan. Hein? M pa pran anyen. Ah. Banm bay nimewo telefòn nan tande pou Mezanmi rele m nan nimewo telefòn sa oubyen ekri m pou nou ka fè rezèvasyon nou pou 7 jen ok 829 743 12 35 Li valab pou tout moun ki bezwen achte tikè pou tout moun ki te ekri m talè yo ki ki t ap ekri m la tou ekri m sou nimewo telefòn sa 829 743 12 35 pou nou fè rezèvasyon pou VIP yo pou nou fè rezèvasyon pou nou achte tikè tou ok. W ap ban mwen l. E pa m ap jwenn li non. Non wet wet wet. E pa m ap jwenn li non. W ap ban mwen l kanmenm. Kiyès k ap voye l ba ou? Ou wè jan w ap desann, ou wè jan w ap desann ekran la? Konsa tou te ka gentan fè l la. Depi ane pase wi. Gwosè l te ye ane pase a pa menm gwosè sa l genyen ane sa. Sa vle di l pi bonbe. Ah, Ti John. What I believe that? What I kwè sa? Yon jès, yon fwa, yon ouvri, yon sòti, yon panse, yon met telefòn nan la. Epi tout bagay fini. Nèt ale. Menm kòmantè m p ap fè. E plenn m ap plenn sèlman. M ap gade l m fè humm. Jezi oh. E ban m voye w desann nan live la non cheri. M ap voye w desann nan live la pou jere sa cheri. Desann, desann. Desann. M ap tann ou vre. Desann pou jere sa. M ap pran yon lòt moun pou l bay dans lan. Tande. E si pa gen dans lan ankò? Ap genyen. Ou kwè sa? Non, an atandan, lespri m nan telefòn nan, li ou konn sa. Ok, ok. Yeah. Ou konprann, si w vle al fè l, apre sa n ap tann ou. Oh, si m pa pre moute ankò la, yon sèl dènye m ap pre dènye an la. Pa vre cheri, m konnen w renmen fè ti m konnen w byen cheri, ou renmen fè ti kapris. Fè ti kapris ou cheri. Se sa k fè kalite lakay ou cheri. M renmen lè w ap fè ti kapris. M renmen lè m ap di w, a pa fè sa, fè la, sa fè m la cheri. M renmen lè m ap di w sa. Konprann? Dènye an. Ah, m pa kwè w. Ni mwen. mwen ni ou nou konnen se manti n ap bay tèt nou. Men m ap tann ou, tande cheri. M ap fè yon ti desann ou pou m ka eseye pran yon lòt fi epi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou cheri, ok? Yon gade, yon sèl gade a. Veye m jan m ap, just veye reyaksyon m nan live lan kijan m ap gade l. Ok? Ok. Alright cheri, alright.